Bonjou, bonjou, bonswa. Sa depann de lè w ap gade nou an. Jodi a la, m pote yon nouvo bagay pou nou sou platfòm sa. E ou menm k ap gad videyo a, premye sa ou gen pou w fè, ou gen pou w abòne, ou gen pou w pataje videyo, ou gen pou w like yo, kite yon kòmantè tou. Ou ka pase sou Facebook tou, sou non sa ou wè ki ekri anlè a la. Ou pase abòne e fè menm bagay la, pataje videyo yo, fè yon lòt moun jwenn yo. E nan tutoriel sa n pote pou ou, nou vin pale w de gri dakò. Nou vin pale w de gri dakò. E atansyon, fò w pa konfonn e gri dakò epi tablati. E gri dakò, se sa w ap gade la. Epi tablati, se sa w ap gade la. E men nan tutoriel sa nou vin pale w de gri dakò. Nou vin fè w konprann gri dakò. E gri dakò, imedyatman ou konprann gri dakò, ou metrize gri dakò, ou ka aprann gita tou sèl. Ou pa bezwen al gade yon tutorial pou gad kijan ou ka kenbe akò de do majè, pou gad kijan ou ka kenbe akò de fa majè. A nenpòt akò, ou pa bezwen al gade yon tutorial, ou pa bezwen gen yon moun k ap montre w men kòman ou ka fè sa, men kòman ou ka fè sa. Imedyatman ou gen yon liv, ou ka aprann tou sèl. Imedyatman ou gen yon liv ou ka aprann tou sèl, e sa ap ede w anpil anpil. Se sa k fè l enpòtan e pou w tande sa m pral di a, tande eksplikasyon m pral bay la. Nan gri dakò yo, gen yon ansanm dakò yo prezante nou. E keseswa akò majè, keseswa akò minè, yo prezante nou yon ansanm dakò. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Sa vle di yo prezante nou ansanm dakò sa yo. Men, nan liv, w ap pi fasil jwenn, nan liv anglè a, yo prezante nou kòmsi liv anglè yo. E liv ki ekri an anglè, yo prezante nou konsa. A, B, C, D, E, F, epi G. E pou fransè yo, e menm li menm, fransè yo plis itilize pou yo ka montre nou. Pou yo ka montre nou. E yo menm fransè yo plis itilize. E nan gri dakò, e pou akò yo, e sa m sot di la, A, B, C, D, E, F, G. E A, kisa A vle di li menm? A vle di la, e B a vle di si, C a vle di do, epi D a vle di re, epi E a vle di mi, F la vle di fa, epi G a vle di sòl. E se ansanm dakò sa yo yo itilize, e se ansanm dakò sa yo yo prezante nou. E apre sa, dezyèm sa w ap jwenn nan gri dakò. Dezyèm sa w ap jwenn nan gri dakò, w ap jwenn X. Sa w gade la, X. Kisa X la vle di? X la vle di li menm, kòd la, kòd lan, e m p ap jwe kòd la, m p ap prese okenn, m p ap prese anyen nan espas sa n ap gade la. M p ap fè anyen ladan l. Lè m wè X la ekri, e m p ap fè anyen. Kòd sa a, m p ap itilize l. Apre sa, sa yo montre nou ankò? Yo montre nou 0. E 0 a menm, kisa 0 a vle di? 0 a di kòd la, m ap jwe kòd la san ke m pa prese anyen. M ap jis jwe kòd la. Pa egzanp, nou gen pou nou wè egzanp sa a, pi devan m pral montre nou egzanp. Pi devan m pral montre nou egzanp. E apre sa, kisa yo montre nou ankò nan gri dakò? Kisa yo prezante nou ankò nan gri dakò? Nan gri dakò, yo prezante nou men dwat. E eskize m, e pa men dwat non. Yo prezante nou men goch nan gri dakò. Yo prezante nou men goch. E men goch la, e men ki jan nou itilize men goch la. Pou men goch la, kat dwèt sa, se li e yo itilize. Lendèks, le majè, lanilè, epi lorikilè. Sa vle di sa se premye dwa, sa se dezyèm dwa, epi sa n ap gade a, sa se twazyèm dwa, epi sa se katriyèm dwa. Se sa yo prezante nou nan gri dakò, nan pou gri dakò ankò, kòman nou pral itilize, kòman nou pral jwe. Men pou men dwat la, yo pa vrèman montre kòman ou ka jwe pou men dwat la. Yo pa vrèman montre kijan ou ka jwe men dwat la. Men pou men goch la, jan m di nou, se kat dwa sa yo e yo prezante nou. E sa n ap gade la, gri dakò a, espas sa n ap gade la, se, m ka di se sa a. Se sa, eskize. Sa n ap gade la, se sa yo prezante nou. Se sa yo prezante nou. Epi si n ap gade ankò, n ap wè e non, n ap wè mi, n ap wè mi, si, sòl, re, la, mi, sa vle di 6 kòd yo. E 6 kòd yo, yo montre nou. Se sa ki konsa. Apre sa, yo ba nou, yo montre nou 6 kòd yo ki ekri. 6 kòd yo. E premye egzanp, e n ap pran pou, m ap pran egzanp do majè, Lè m fin pran egzanp do majè, e m ap pran 3 egzanp, do majè, sòl majè, epi fa majè. M ap pran 3 egzanp sa yo avan. Aprè sa, nan pwochèn videyo k ap vini, m pral montre nou kòman n ka kenbe akò bare yo. Kòman n ka kenbe akò bare yo. Imedyatman ou konnen ou ka kenbe do majè nan tèt gita, e nan lè w gade gri dakò a, gri dakò a eksplike w men kijan ou ka itilize, ou ka kenbe do majè. Gri dakò a eksplike w men kijan ou ka itilize fa majè. Gri dakò a montre w men kòman ou ka kenbe sòl majè. Sa vle di sa ap pèmèt ou, ou p ap bezwen gen, ou p ap bezwen, ou ka aprann gita tousèl. Ou ap aprann gita pou kont ou. Sèlman ou bezwen yon liv ki gen gri dakò yo, ki gen akò yo ekri, epi w ap aprann, w ap aprann pou kont ou. Ann ale la, premye egzanp, nou m pral pran ansanm avè w, se do majè. Nan do majè, lè m ale nan do majè, e lè m al nan do majè, m ale nan kòd mi an, w ap wè nan espas w ap wè do majè a, men nan anlè a la, gade l, w ap wè premye kòd mi an ki se mi egi an, w ap wè gen yon zewo nan tèt nan tèt kòd mi an. Sa vle di, jan m te eksplike nou an, m te di nou zewo a, lè w wè zewo a, kòd la, w ap jis teke kòd la san pa prese anyen. W ap wè. M wè kòd la, oke. M pa met dwèt mwen ladan l, m pa fè anyen ladan l. Sof ke m teke l, li nil. M pa met, m pa prese. Dezyèm sa, lè m vini ankò, yo montre nou nan kòd si. Nan kòd si a, nan dezyèm kòd la, m gade m wè nan premye kaz, m gade m wè nan premye kaz, m wè dwa 1. M wè 1. Sa vle di, jan m te di nou nan dwa wo, sa e premye dwa. M wè 1. Enben, m mete l la. Lè m monte ankò nan twazyèm kòd mwen, nan kòd sòl lan, m wè yon zewo ankò nan tèt kòd sòl lan. Enben, zewo a vle di kòd la, w ap teke kòd la san pa prese anyen. Enben, m kite l konsa. M monte ankò, lè m monte nan katriyèm kòd lan ki se kòd re, nan kòd re, lè m rive nan kòd re, m wè 2, m wè 2 ekri. Epi m wè 2 a pwente, l ekri. Epi nan dezyèm kaz, m di 1, 2. Atansyon, w ap toujou kite premye do a kote w te mete l la, w ap toujou kite l. Epi m wè dezyèm do a, m wè yo vin mete l nan dezyèm kaz, nan katriyèm kòd. M kite l la. M gentan gen sa la. M gentan tande kijan l sonnen. Lè m monte pi wo toujou, nan kòd la, m wè nan twazyèm kaz, m wè 3 ekri nan twazyèm kaz. M di 1, 2, 3, m met 2, 1 twazyèm dwa nan twazyèm kaz, epi l ban m sa. Men sa l ban mwen. Men akò do majè a. Nou jwenn akò do majè a la. Wè jan nou jwenn akò do majè a? Wè jan nou jwenn akò a? Se akò do majè. M ap re di l ankò. M ale nan kòd mi an, m wè zewo ekri. M pa mete, m pa peze okenn anyen nan touch sa yo. M pa peze okenn kaz. M kite l. M monte nan dezyèm kòd ki se kòd si. E nan kòd si a, m wè premye do a nan premye kaz. M mete l. Lè m monte nan kòd sòl la, m wè sòl la zewo ankò. M pa peze anyen, m pa peze okenn kaz. M monte nan twazyèm, nan katriyèm kòd ki se kòd re, m wè 2. M wè 2 epi m wè nimewo 2. Sa vle di m dezyèm kòd epi dezyèm kaz. Ebyen m met dwèt mwen nan dezyèm kaz. Lè m monte pi wo, e nan senkyèm kòd, m wè nan kòd la ki se senkyèm kòd la, m wè 3, m wè 3 epi 3, 3, nimewo 3. Ebyen m mete l nan nimewo 3. M jwenn akò do majè. Sa se akò do majè. Pou akò fa majè, ann ale pou fa majè. Pou fa majè a, lè m ale nan fa majè, m wè anba nan kòd mi an, nan kòd mi egi an, kisa m wè? M wè premye do a. M wè 1 an. M met 1 an ladan l, ebyen nan premye do a, premye kaz. Epi lè m monte nan dezyèm kòd la ankò, m wè menm 1 an ankò. M di, men si m men 1 an, si e menm 1 ankò, m tou kouche l, m kouche men an, dwèt la, m kouche dwèt la sou sa yo. Lè m monte nan twazyèm kòd la, m wè yo di m dezyèm kaz, epi m wè nimwo 2. Enben, si m wè dezyèm kaz 2, ebyen m mete dwèt mwen la nan dezyèm kaz. Lè m monte nan katriyèm kòd, ki se kòd re a, lè m monte nan katriyèm kòd, ki se kòd re a, m wè twazyèm kaz, epi m wè 3. Enben, m met twazyèm dwèt mwen Men akò fa majè. Nou wè akò fa majè a? Sa e pou akò fa, akò fa majè. E m ap re eksplike l ankò. M wè premye kòd ki se kòd mi, m wè 1, epi premye kaz, ebyen m met dwèt 1 an. Lè m monte ankò nan kòd si a, m wè 1 toujou, m wè premye kaz, ebyen m met premye dwèt la nan toule de. Lè m monte nan kòd sòl lan, epi m wè dezyèm kaz, epi m wè 2. M met dwèt mwen nan dezyèm kaz 2. Lè m monte nan katriyèm kòd lan ki se kòd re, m wè 3, twazyèm kaz epi m wè 3. Epi m mete twazyèm dwèt mwen nan twazyèm kaz. Kounye a la, ou gentan gen do, ou gentan gen fa. Kounye a la, m pral montre nou twazyèm, m pral montre nou twazyèm akò. M pral montre nou twazyèm akò. Twazyèm akò, m te di sòl majè. Lè w ale nan sòl majè, lè w gade anlè a, m ale nan sòl majè, lè m rive nan sòl majè, m wè e nan kòd, nan premye kòd, nan sizyèm kòd la ki se kòd mi grav lan, gen sa e mi egi, sa e mi grav, m wè dezyèm dwèt. Ebyen, m met dezyèm dwèt mwen. M met dezyèm dwèt nan twazyèm kaz. M met dezyèm dwèt mwen nan twazyèm kaz. Lè m desann nan kòd, nan senkyèm kòd la ki se kòd la, m wè dezyèm kaz, premye dwèt. M mete l, m met premye dwa, m met premye dwèt la nan dezyèm kaz. Ou konprann? M mete l nan dezyèm kaz. Kounye a la, lè m desann nan kòd re, ki se katriyèm kòd, m wè zewo ladan l. M kite l konsa. M ale nan kòd sòl ankò, m wè zewo. M kite l konsa. M ale ankò nan kòd e si, m wè zewo. M kite l konsa. Epi lè m desann anba nèt nan mi, nan mi egi an, m wè twazyèm, m wè 3, epi twazyèm, twazyèm e twazyèm kaz. M met twazyèm dwèt la. Men ni. Wè m jwenn li. Konsa tou, ou ka kenbe, konsa tou, ou ka, e, si ou vle, ou ka mete ni ka, ni katriyèm dwèt la ou ka itilize l. Sof ke ou pral leve twazyèm dwèt la, w ap mete l nan dezyèm kòd, nan twazyèm kaz. W ap leve dwèt sa a, twazyèm dwèt la, w ap mete l nan twazyèm kaz, nan dezyèm kòd. Epi katriyèm dwèt la, ou mete l nan dènye kòd la, nan twazyèm kaz. Sa k fè m itilize sa a? Paske nan sòl majè, m ap jwenn re. Nan sòl majè, m ap jwenn re. Enben, si m ap jwenn re nan sòl majè, sa e re sa ye. Enben, m tou mete l la. Oubyen tou, si m vle m itilize l konsa, ki pa vle di anyen, ki kòmsi ki pa deranje. Si m itilize l konsa, ki pa deranje, m itilize l konsa tou, ki pa deranje. Menm bagay la. Ok. E se jan m di nou an. E m swete ke nou gade tutorial sa, nou gade tutorial la. Epi m panse pwochèn fwa m ap vin avè kòman ou ka kenbe akò bare yo. Sa m montre nou 3 akò. Do, fa, sòl. De la ou ka fè mizik. Ou ka fè mizik de la, wi. Ou ka fè mizik, a sa sèlman ou ka fè mizik. Sof ke ou bezwen metrize yo, metrize yo, paske sa sèlman ou ka aprann pou kont ou. Ou ka aprann pou kont ou. Ou bezwen, e sa m ap bay la, de sa, w ap metrize sa, pou jiskaske lè m ap pran akò bare ansanm avè nou, montre kòman ou ka kenbe akò bare sa yo, kòman ou ka kenbe akò 4 dwèt sa yo, kijan ou ka kenbe yo. Epi de la, w ap avanse. M swete ou gad videyo, ou pa neglije videyo, epi m ape vin avè lòt videyo ankò tou pou ou toujou. M ap vin avè lòt videyo ankò pou ou. À la prochaine.